Fondasyon Digicel chak ane kreye plis lyen ak pèp ayisyen an. Enplikasyon yo, chak jou, pèmèt nou rive pi pre objektif nou ki se bay tout moun yon chans. Pou lane fiskal 2019-2020 an, nou kontinye travay nan zafè ledikasyon, devlopman pwofesyonèl, sibvansyon ak volontarya. Difikilte yo pa t piti. Peyi lòk ak pwoblèm gaz ralanti aktivite nou yo. Men ak detèminasyon ekip lan, nou rive inogire 2 lekòl, renove 5 ansyen batiman epi tanmen 3 lòt konstriksyon ki ap fè nou atenn 182 lekòl ki konstwi nan tout depatman yo. Se plis pase 60 mil elèv ki, jounen jodi a, ap aprann nan pi bon kondisyon nan divès etablisman sa yo. Nou pa konstwi lekòl sèlman. Kalite edikasyon ki ap transmèt ladan yo enpòtan pou nou tou. Pou sa, nou kreye pwogram devlopman pwofesyonèl nou an, kote nou fòme anseyan ak direktè lekòl yo. Ane sa a, nou mobilize kominote eskolè yo nan 75 nan lekòl nou yo. Sa fèt nan tèt kole ak Ministè Edikasyon Nasyonal atravè Projet d'appui au renforcement des capacités des communautés scolaires pour une éducation de qualité, PARCEC. Ladan l, kominote yo rive idantifye, analize epi priyorize bezwen yo pou amelyore kondisyon aprantisaj timoun yo. Anplis travay nou nan domèn ledikasyon, Fondasyon Digicel fè gwo envestisman nan kesyon devlopman kominotè. Ane sila a, atravè kanpay Konbit pou Chanjman li an, li rive finanse 16 pwojè kote yo chak resevwa 800 mil goud ki pèmèt yo reyalize pwojè ki amelyore kondisyon lavi nan kominote yo nan zafè elvaj, dlo, agrikilti, elatriye. Nou kontinye tou ak finansman patnè nou tankou HELP, Nos Petits Frères et Sœurs, Special Olympics, Prodev, elatriye. Depi se pou ede kominote yo, anplwaye konpayi Digicel yo reponn prezan. Yon lòt ane ankò, volonte ak tan yo pèmèt nou fini yon plas piblik nan Kabarè, lokalite Twou Jilo ak òganizasyon Tekcho, reyalize yon jounen depistaj pou moun ak bezwen espesyal yo avèk Special Olympics, epi kontribiye pou bay elèv nou yo kado pou fèt Nwèl la. Anplis, nan lide pou pèmèt lopital Bernard Meuze kontinye bay popilasyon an swen, anplwaye yo patisipe nan yon kòlèt lajan nan mwa desanm. Nou pa ka pale de ane sa a san souliye prezans kovid 19 lan ki make nou tout. Se vre, sante pa youn nan prensipal sektè travay Fondasyon Digicel. Men angajman nou pou nou soutni popilasyon an gide plizyè desizyon nou pou peryòd sa a. Atravè rezo lekòl ak òganizasyon nou yo, nou rive fè sansibilizasyon nan peyi an, anplis mete ansèy sou metòd prevansyon yo nan tèt kole ak anbasadè nou Kako, epi fè distribisyon 2000 kit ki gen ladan yo manje ak pwodui sanitè pou moun ki pi vilnerab yo. Ansanm travay sa yo se rezilta kwayans nou nan yon pi bon demen, nan yon sosyete kote tout moun alèz. Envestisman plis pase 72,4 milyon dola ameriken se temwanyaj angajman nou pou tout moun jwenn yon chans pou kontribiye nan rann kominote yo pi djanm ak nan devlopman dirab peyi Dayiti. Fondasyon Digicel remèsye chak moun, chak patnè ki bay sipò yo nan reyalizasyon sa yo e ki pèmèt li touche plis moun chak ane, e li pwomèt travay lan p ap kanpe la.